Bebe! Cheri, m te tèlman anvi wè w, sa se yon bagay ki grav, cheri. W ap fè m timid. Ou pa imajine kijan m te anvi wè w. Men chouchou, ou konnen ke m renmen w anpil. E w se sèlman grenn fanm ke m gen nan vi m. Fò m trete w byen, fò m toujou disponib pou ou chouchou. Ok cheri. Ah dakò cheri, dakò. Ok cheri, m gon sipriz pou ou. Pou mwen chouchou? Ya, men anvan w ap fèmen je w pou m ka ba ou l. Ah bebe, jis ban mwen nou fini. Fèmen je w! Ale! Ok. Surprise! Oh cheri, konsa? Bon bagay la bon pou ou, et ou pat ka pran sant li. Baba!